Aprè entèvansyon m te fè sou tribin palman nan vòt ratifikasyon premye minis lan avèk vòt bidjè a, gen anpil sitwayen de bòn volonte ki pa t konprann sans entèvansyon m yo, konsa tou gen lòt tou ki gen movèz fwa, ki te di ke senatè Kedlaire Augustin trayi, paske yo pa konprann ke yon senatè ki soti nan menm pati politik avèk yon zanmi, ke yo fè kanpay ansanm, li kapab gen yon pozisyon konsa. Ebyen, mwen menm, mwen te rann mwen nan depatman Nòdwès pou m t al verifye èske efektivman travay ke egzekitif la te anonse yo, èske yo ap fèt tout bon vre nan depatman an. E se konsa ke, a la sipriz, mwen te rive m sou waf kote Orès la, m t al gade kote yo te anonse m ke gen yon batiman ki t ap debake yon machin, machin nan soti nan lanmè. Se yon bagay ki tris anpil pou gade nan ki kondisyon machin ap debake an plen 21èm syèk, nan youn nan kote ki te pi gwo pò ki te konn bay plis lajan nan peyi a. Kòman w vle antanke palемantè ke pèp la bay manda pou al pale pou li, pou m pa menm ta gen dwa pou m ta revandike yon waf pou depatman Nòdwès? Mwen te kontinye travay de kontwòl mwen, mwen te rann mwen kote tout moun ap tann nan, sou wout Kafou Jòf Ansafolè a, kote m te remake efektivman y ap fè travay delajisman nan wout la lè w fin kite Basen Ble. Yo fè yon ti amelyorasyon sou vwa an tè bati. Epi lè m rive koulye a, mwen avanse pli devan avan m rive Lakil, mwen jwenn enjenyè a avèk yon gwoup moun ankò k ap travay. Wout sa a gen bon travay terasman ki gentan fèt sou li. Men enkyetid la se kilè asfat la ap gentan mete pou lapli pa fè yo fè kòve ankò. Palasuit, mwen te rann mwen nan Lakil, kote gwo manman Penmba a ye, e nou konnen depi m rive Lakil, se yon veritab kontantman, paske moun yo abitye ansanm avèk mwen, yo toujou wè m, yo konnen ki detèminasyon m genyen pou travay sa a. Ayy papa, mwen m te nan yon ti difikilte pa ou pa mache nòmal isi a la. Ayy pale. Se toujou yon aklamasyon lè m rive Lakil paske ouvriye yo abitye avèk vizaj sa a ki vini pandan lontan fè demach swa pou amelyore kondisyon travay yo pou yo pa kanpe, swa pou ba yo ti èd lè l posib, swa pou fè demach lè pou yo touche. Donk mwen te pale ansanm avèk yo e yo te kontan wè m kòm dabitid. Ane dènyè m te pase la, yo peye m, m pa konn konbyen fwa yo peye nou ankò aprè lè m te. Yo te peye nou. Depi lè sa, depi lè w te pase a. Kounye a desanm pral rive la. Poko gen anyen. Nou pa bezwen tann se bloke nou bloke wout la pou yo fè yon jès ankò. Ou konprann sa? 6 mwa yo bloke. Youn nan bagay nouvo nou konstate onivo Lakil se prezans kamyon sitèn sa a ki gen lwil ke yo pral mete atè a avan ke yo mete asfalt la. Palasuit nou te avanse, nou te remake yon ogmantasyon nan kantite gravye ki pwodui yo, e nou te avanse bò kote machin asfalt la, yo te di nou ke l pare pou l mete asfalt. Men sepandan gen kèlke enkyetid, paske ouvriye sa yo gen plis pase 7 mwa yo pa janm touche, e 6 mwa yo pa janm touche frè. Lè m te di yo ke m gen anpil enkyetid pou yo pa kanpe travay la tankou lane dènyè, yo di senatè, nou p ap kanpe, paske nou wè ki volonte w gen pou travay la veritableman, ou kanpe ou pa janm lage ansanm avèk nou, e sitou yo wè prezidan nan ki sitiyasyon ke l ye, yo p ap kanpe. Sa te make m anpil lè m konnen nan ki sitiyasyon mizè ke yo ye lòt bò a, men yo te di kanmenm yo p ap kanpe travay la, yon jès ki te touche m anpil. E se sa k fè ke m ap di prezidan de la Repiblik la pou l pa bliye ti ouvriye sa yo, fè yon jès ansanm avèk yo avan desanm lan rive pou yo pa rete blanch, paske mwen se moun ki la kòm pòtvwa yo pou fè yo sonje yo. Nou vle di prezidan an tou ke lè l rive 8 desanm, fòk li di kanmenm popilasyon an kisa k ap fèt pou kouran Senlwi a. Di popilasyon an kisa k ap fèt pou waf la, pou machin sispann tonbe nan lanmè. Di popilasyon an kisa k ap fèt pou konstriksyon lopital Taiwan bay la, gwo lopital sa, gwo sant ospitalye depatmantal sa. Lè nou te nan seyans yo, nou t ap fè entèvansyon yo, gen moun ki pa t konprann, e se rezilta sa. Jodi a nou wè ke travay yo avanse, nou gen kouraj pou nou di ke yo avanse. Lè nou konnen ke se mwayen ekonomik, nou pa ka fè san sot nan wòch, nou pa kouri di ke se movèz fwa. Men lè nou fè kritik la tou, pou nou di ke gouvènman gon pwoblèm de strateji de kominikasyon, paske nou konstate tout moun ap mande pil bagay, alòske pa gen lajan, ni blan, ni pa gen resèt, gaz pa kapab monte. Mwen te fè kritik sa a sou gouvènman, malerezman, gen anpil moun ki te di ke m te trayi pou sa. E jodi a, nou wè ke prezidan an depi l pale, li di se ke se grès kochon an k ap kwit kochon an. Donk, wòl pa m antanke palmantè, se kontwole aksyon gouvènman an pou ke sa k te di yo, se yo k ap fèt. Nou konn kote n soti, nou konn kote nou ye, e nou konn kote nou prale. Yon bon prezidan k ap travay. Yon bon senatè k ap travay. Yon bon depite k ap.